7. Jozèf te leve nan yon fanmi ki te rich. E Jozèf te leve nan yon fanmi ki te tèlman gen lajan. Papa Jozèf, ki te Jakòb, pral fè yon tinik ki pral rann aske moun respekte Jozèf. Alepòk, depi yo wè rad sa yo sou ou, se prens ou ye. Se moun ki gen afè, se afè bon ou ye. Men ki sa k pral rive Jozèf? Piske Bondye nan omnisyan li, nan omniprezan li, omnipotan li, li prevwa lavni, li konnen gon grangou ki pral tonbe ann Izrayèl. E pandan ke grangou sa pral tonbe nan ann Izrayèl la, fòk non sèlman li gen yon moun ki pral ki pou kanpe yon lòt kote, ki pou rann aske pèp Izrayèl pa mouri, pa peri. Ki sa k vin rive? Ki sa k vin rive? Bondye chwazi Jozèf. E pou l kapab jwenn Jozèf jan l vle a, si Bondye te annik pran Jozèf pandan li te gen tinik sa sou li an, epi l t al pran l mete l chèf ann Ejip, m garanti w, jan istwa rakonte ke Jozèf te resevwa frè l yo ann Ejip, se pa konsa li t ap resevwa yo si Bondye pa t depouye l dabò. Si Bondye pa t pran Jozèf, li te pase fè cho a sou li, li te annik pran Jozèf jan Jozèf leve nan fanmi l, tou ti prens. Depi yo wè Jozèf nan opozisyon, toujou ta mande Jozèf, sa w genyen, ki jan w fè la? Èske Jozèf pa ta sipoze la? E Jozèf te tèlman gen twòp valè devan zye manman l ak papa l, ebyen li te vin rive nan moman kote ke li te tripotay. E tripotay, depi w wè yon moun tripotay, se paske l vle pase pou pi bon. Depi yon moun gen lang long, li toujou ta pale moun mal, se paske l vle montre li menm li pi bon. O, sa m ta fè l pi byen si se te mwen. Moun sa, se paske l poko kretyen. E gen bagay Bondye pral fè pou ou, li p ap fè l toutotan ke ou pa chanje tanperaman w. Jozèf rich. Jozèf gen plan, Bondye gen plan sou Jozèf pou l fè Jozèf premye minis. Men fò Jozèf aprann konn moun. Fò Jozèf bliye tèt li pou l wè nesesite moun. E pou yon moun rive gen kapasite sa lakay li, fòk li pase anba fè cho Letènèl la. Fòk Bondye rann aske li fòme moun sa de yon fòmasyon ke manman l ak papa l pa t ap dakò ba li. Manman Jozèf ak papa Jozèf pa t ap janm dakò pou Jozèf tonbe nan pwi. Manman Jozèf ak papa Jozèf pa t ap janm dakò pou Jozèf al pase twal mouye kay Potifa. Manman Jozèf pa t ap janm dakò pou Jozèf ta rive nan moman pou l al gade bèt, al gade ti mouton kay Potifa. E Bondye li menm kon kote l pral a Jozèf, fòk Jozèf pase la. Piske Jozèf, li toujou ap veye frè yo, sa l ap fè pou l al rakonte. Jozèf toujou ap veye frè l yo, pou l al di frè l yo, men pou l al di papa, m wè frè m yo ap fè sesi, m wè frè m yo ap fè sela. Pou yon sèl rezon, se paske Jozèf te toujou vle pou papa a wè l kòm yon bon timoun. Sa fè ou menm k ap tande m nan lè sa. Si pa egzanp ou gon bagay konsa nan ou, ou bezwen depouye w dabò. Si ou vle Bondye ba w jere gwo plas. Paske plas Bondye pral ba w jere a, se plas pou wè moun tankou moun. Plas Bondye gen pou ou a, se plas pou wè moun tankou moun. Men si kounya la, malgre ou pa gen anyen nan men w, malgre ou poko anyen, malgre se dlo w ap bat pou fè bè, ou pa ka konprann moun, ou pa ka dakò, ou pa dakò pou ede moun. Malgre nan nivo w ye la, ekonomikman palan, ou pa sanble anyen. Men awogan pase, pa genyen. Tripotay pase, pa genyen. Si ke m pa chanje mantalite m, plas Bondye rezève pou mwen an, se moun l ap met ladan l. Sa vle di, se pou m dakò soutni. Menm lè mwen menm m pa ka soutni tèt mwen. Paske gen bezwen, gen bagay ou wè w genyen jodi a, ou pa ba l valè, men gon moun ki pa genyen l, ki santi, waw, li vle mouri pou sa. Pandan ke sa w wè l bezwen an, ou genyen l, ou pa menm ba l valè. Ou bezwen dakò pou di, zanmi m vini m ede w. Frè m, sè m, vini m ede w. Pa sere bagay ke w pa bezwen an, pandan se tan demen si Dye vle se nan raje w pral jete l. Pa sere, pa sere bagay ou pa bezwen an, pandan se tan, aprè demen oubyen pita se nan poubèl ou pral jete l. Pandan se tan gon moun kwaze sou chemen w ki te bezwen l. Jozèf, nan kalandriye Bondye, dwe rive premye minis nan yon peyi ki pa peyi manman l ak papa l. M pa konnen konbyen moun ki Etazini jodi an la ke Bondye gen gwo plan sou li, sou lavi l. M pa konnen konbyen moun la k ap tande m la ki an Frans, Kanada, Chili, Brezil, k ap tande m, ki kite peyi yo k vin la k ap soufri. E si m ta vle, si m ta konn istwa lavi w, m te ka menm rele w Jozèf. Men, akoz ke gon bagay ou poko jete, gon bagay ke Bondye pa renmen nan ou, gon leson, gon devwa Bondye ba w fè, ou poko janm dakò fè l, sa rann aske ou nan soufrans, kote pa gen moun kòmsi ki, menm Bondye pa vle ede w. Paske Bondye wè si, malgre mizè w ap pase la, malgre ou poko menm gon bèl machin anba w, malgre ou poko, e anfèmen w ap anfèmen moun, w ap anfèmen chanm kay nan men moun, malgre, ayay, malgre se fout senp ou genyen, w ap pale moun mal, w ap kritike moun, ou pa vle wè moun, epi pou Bondye pral wè demen si Dye vle pou l pral fè w achte yon kay. Pandan se tan w nan chanm kay moun, ou poko konprann moun, ou poko vle viv byen ak moun, pandan ke se woulib w ap pran nan men moun, sa pa enpeche w pale, pou pale moun mal. Kòman Bondye pral leve w la? Kòman Bondye pral leve w, sè m? Kòman Bondye pral leve w, zanmi m? Kòman Bondye pral geri maladi an? Gen de maladi Bondye lage anndan w, li pa lage l pou l touye w, men li lage w pou w ka meyè reflechi. Gen bagay ke Bondye mete anndan w, gen bagay Bondye mete anfas ou. Bagay sa pa vin pou touye w, se fòmasyon. Se pou gade, aprann gade, se pou di, Seyè, m mande w tanpri, ouvri zye espirityèl mwen pou m ka konprann rezon pwoblèm sa. Pou m ka konprann poukisa sa la, poukisa se wout sa m fè. Li enpòtan pou poze, pou kesyone tèt ou. Jozèf, an depi de tout jan sa te ye, Jozèf te gen yon afè je suis. Se mwen ki Jozèf la. Se mwen ki Jozèf la. E sa fè Labib, Labib deklare, Labib pale menm pou l di sa, Jozèf te gen 17 an. Se anfan la. Sa vle di misye te yon timoun. Li te 17 an, se pa paske li te gen 17 an. Men li te 17 an, se paske nan lespri misye li te yon timoun. Sa vle di se anfan, Bondye pa itilize timoun. Bondye rele timoun pou l fè l granmoun, apre sa pou l itilize l. Gen moun ki gen laj k ap tande m la men anverite, mantalman, espirityèlman, li se yon bebe. Poutan legliz lontan, l ap tande pawòl Bondye, l ap priye. Mwen menm, m ka yon bebe. M ka yon timoun. Jozèf, lè l ap pale, se te yon kesyon de je suis, se mwen Jozèf la. Ou genlè pa wè kiyès ki anfas ou la. Anpil moun konsa. Ou pa konn nan ki fanmi m soti? Entèl wi k papa m. Entèl wi k manman m. Oh, a kiyès w ap pale la? Ou pa wè kiyès ki anfas ou la? Se pou konsa. Depi w poko ka anlve je suis sa. Oh, se mwen k anfas ou a wi. M pa konprann kòman w ap pale avè m la. Depi w poko ka chanje sa. Pou kiltive anndan w ce qu'on appelle humilité. Pou kiltive anndan w, pou kiltive anndan w ce qu'on appelle humilité. Fò m dakò pran imilyasyon sa. E m ap di w sa, gen de moun k ap tande m la, an verite, kèlkeswa jan w ye, sa w fè, plas kote Bondye vle mete w la, menm lè ou pa vle aprann, li pito kenbe w nan kòlèt li, trennen w pa fòs, jiskaske l al mete w chita, paske sa l di sou lavi w la, l ap fè l kanmenm. Sa l di sou lavi w la, l ap fè l kanmenm. E se Bondye. Joseph, te konn ap pale je suis. Joseph pral chanje mantalite l, Joseph pral konprann leson Bondye vle aprann li an, jis lè l pral tonbe nan prizon. Aprè ke madan Potifa fin fè manti sou li. Pandan Joseph anndan prizon an, se la Joseph pral konprann yon leson. Li pral resite leson an bay Bondye. E se depi la, se aprè aksyon sa, Bondye pral di, Kounya, Joseph, ou prè pou m mete w nan plas ke m rezève pou ou a. Rete la pou m fè w konprann. Silvouplè, tapote, tape dwèt ou silvouplè pou, paske sa m ap di yo, m ap gen plis motivasyon si m wè m gen plis moun k ap tande m. Voye l bay yon zanmi w. Joseph, c'est une question de je suis. Se mwen Joseph, se mwen sesi, se mwen sela. Se yon bagay ki lakay, ki te lakay mwen. Se yon bagay ki lakay ou byen ki te lakay ou. Se yon bagay ki lakay anpil moun. Men se yon bagay ke Bondye pa vle wè lakay pitit li. E mwen ki pastè entèl la wi. E mwen ki dyak entèl la wi. Ou pa wè kès ki kanpe anfas ou la? Sa w ye? Sa w ye? E pou w fè sa, se ke w pran glwa Bondye. Paske w ta dwe di, ou pa konn ki moun ki papa m, e Bondye m ap sèvi, e Bondye ki papa m wi. Ou ta vle pou m pase mizè, pandan se tan e Bondye ki papa m. Lè w aprann fè gwo deklarasyon sa yo, m garanti w. Imajine w kanpe devan yon moun ki di konsa, a ou menm ou p ap janm anyen. Epi ou di, oh, ou pa wè kès ki kanpe anfas ou la, e pitit entèl wi. Entèl e grandon l te ye, depi w fè sa, ou poko prè pou delivre. Men lòske moun nan di w konsa, ou wè ou menm ou p ap anyen, ou wè ou menm ou p ap gen pitit, ou wè ou menm ou p ap marye, ou wè ou menm ou p ap vwayaje, kanpe anfas moun sa. Di konsa, si Letènèl mouri, sa w di a l ap rive sou vi m. Men si Letènèl vivan, anverite si se ou k pou mouri pou m delivre, w ap mouri. Lè w fè yon deklarasyon konsa, Bondye di, si l ka kanpe l di sa, se paske l gen yon lafwa. E gen bagay menm lè kè w ap sote m ankouraje w, deklare l devan ènmi an. Paske gen yon bagay ki rele odas de lafwa. M pa kwè non, men piske m odasye m fè deklarasyon an. M pa kwè non, m santi m ap doute wi, men piske odasyezman m di bagay la, o non de Jezi. Yeah, m santi m fèb nan kò m pou m ta kòmande maladi an, men piske, ayayay, piske m odasye, m deklare sou lavi m ke maladi sa tonbe o non de Jezi. E pafwa w oblije fè dè priyè odasyez. Ha, ou fè odas de la fwa. Gade, m sonje premye fwa m ap chase demon an Ayiti, paske m te Ayiti, nan kri de nwi. M santi kòmsi nan mwen menm mwen prè, men piske se premye fwa. Paske m te konn jene anpil, m te konn al sou lamontay anpil Ayiti. E se youn nan bagay kòmsi pafwa m konn rete ki deranje m isi paske m wè isi nan Etazini sa la a. Gen bagay ou t ap bezwen fè, w ap bezwen fè nan Bondye, oo difisil. Ou pa ka al sou lamontay. Ou pa ka fè 3 jou jèn, sa l difisil. Men sa pa ka fè ke ou pa kenbe pye Bondye. M sonje premye fwa m ap chase demon an Ayiti. Se yon odas de lafwa. Piske m gen fòmasyon an, piske m edike pou sa, m aprann konnen kòman Kris te konn fè l, kòman sèvitè l yo te konn fè l. Apot Pòl kanpe l di m pa gen lajan, m pa gen lò, men o non de Jezi leve kon pou mache, m konn pawòl sa yo. Epi m fè yon odas de lafwa. M fè yon odas de lafwa. M sonje gon lè, pandan ke m ap dirije yon jèn de nwi, epi gon jèn tifi ki posede epi demon pran li, pòl kouri, li kite legliz lan, pòt legliz lan, li travèse baryè a. Gon dam ki pral kouri dèyè l. M di, e, entèl, pa okipe l. M ap vin chita. Epi kote mikwo a nan men m nan, m di, mwen kòmande w dan le non pwisan de Jezi e minote w, tounen vin kanpe devan m nan. An verite, Bondye fè aksyon, li rantre ak men nan do l, dèyè do l tankou moun yo minote, epi li ouvè baryè a ak tèt li pou l rantre. Se donk odas de lafwa. Odas de lafwa, kounye a la, lè w itilize odas de lafwa, li pral rann aske li vin debouche sou yon fwa natirèl. Paske lè w fè aksyon an, lè w fè deklarasyon an avèk yon odas, lè w wè l fèt, kounye a w pral di, a, gen Bondye vre, Bondye m nan tande m. Kounye a, lè w pral fè l dezyèm fwa, ou pral fè l avèk tout konviksyon. Jozèf, amèn. Jozèf rive nan moman kote ke Jozèf pral pèdi je suis la. Mwen di w grenn bagay, lòske Jozèf tonbe anba men frè l yo, premye bagay ke frè l yo al retire, avan m rive la, ban m di w kisa k fè frè l yo te vin rayi Jozèf plis, se paske Bondye bay Jozèf siy pou l di ke manman l ak papa l gen pou l pwostène devan l. Men Jozèf, piske se yon timoun li te ye, Labib di sa klè, anfan, aje de 17 an, li rele frè l yo, li rele manman l ak papa l epi l eksplike l. Men jan Jozèf ap eksplike rèv lan, se kòmsi Jozèf tou vle pran dwa sou moun yo. Epi frè l yo di, si w byen, jan w di a la, se kòmsi ni mwen menm, ni frè w yo, manman w ak papa w, nou pral pwostène devan w. Se depi la a, mesye yo kòmanse. Yon moun ki entèlijan, yon moun ki pa bebe, yon moun ki pa timoun, ou esplike yon bagay, ou wè kòman frè a reponn ou. Bondye pral ba w yon dezyèm siy, kenbe l, pa pataje l ak moun. Bondye pral bay Jozèf yon dezyèm siy. Si Jozèf te gen lespri, si Jozèf pa t gen foli fè moun wè, pou l fè moun kòmsi pou moun wè l yon jan ki nòb, Jozèf ta sipoze kenbe revelasyon an. Se erè ni mwen menm, ni ou menm. Ou fè. Ou rakonte zanmi an yon bagay, malgre ou wè kòman l reponn ou wi. Dezyèm bagay la ou rele l ou rakonte l. Twazyèm bagay la ou wè echèk. Ou pa gen anyen ou ka di Bondye. Ou pa gen anyen ou pral di Bondye. Jozèf fin esplike bagay la. Pandan 3 fwa l esplike vizyon an. Nèg yo vin rayi Jozèf. E kòmsi nèg yo vin wè si misye ka fè 3 revelasyon swivi swivi konsa, se ke Jozèf gon bagay nan pye. Jozèf pral kòmande m. Gon bagay nèg yo pa t konprann. Menm lè Jozèf fè yon bagay timoun, men sa Bondye di sou lavi w la, pa gen moun ki ka enpeche sa fèt. Sa Bondye di l ap fè pou ou an, menm lè lemonn ta kanpe, pa gen moun ki ka enpeche sa fèt. Epi kisa k rive? Alelouya! Kisa k rive? Jozèf, mesye yo, pandan nèg yo al nan jaden, epi papa Jozèf voye Jozèf al pote manje ba nèg yo, epi papa a tou toujou di Jozèf, pa vin di m kòman w wè yo, èske yo byen, èske yo fè tout bagay nòmal? Jozèf menm pran sa pou pretèks pou l ka al pran pou l vini. L ap kouri ale. Kote yo t ale, mesye yo t ale an, ki se Adotan, yo pa jwenn, Jozèf pa jwenn frè l yo. Men pandan sou chemen l kwaze avèk yon moun, ou konnen se ti prens, moun nan pa meprize l, li di Jozèf, sa w genyen, sa w ap chache nan rak sa la, sa w ap chache nan raje a? Epi li di, se frè m yo m ap chache, papa m voye m ba yo manje. Jozèf di, oh, mesye an di, oh Jozèf, enben mesye yo te la vrèman, men pa gen dlo, nèg yo desann pi ba. Li di, men ki bò y ale? Jozèf swiv, pran wout la, l ale. L ale. Yon moun ki gen lespri, yon moun ki pa anfan espirityèlman, oubyen yon moun ki pa anfan natirèlman, depi ou te ale kote yo voye w la, ou pa jwenn yo, ou te sipoze tounen kot papa a. Men, piske l bezwen al pran pou t ale, li swiv wout la, l ale. E de lwen, mesye yo wè Jozèf k ap vini. Nèg yo di, men fezè, men nèg k ap fè rèv la, fezè de vizyon an, men li. Epi nèg yo konplote. Tande byen, m ta renmen ou menm ki la pou tande m. Se gen pafwa, gen bagay, gen kote w ap antre, gen bagay k ap planifye sou lavi w, ou pa menm okouran. Men Bondye leve w, li mete w deyò. Tande byen sa m pral di w. Paske gen moun ki li istwa men gen yon pakèt bagay ki anndan l. M ta renmen w konprann. Jozèf ap vini epi mesye yo di, men fezè de rèv la. Ann met men sou misye la, ann touye misye. 11 frè kanpe pou tiye yon grenn. Bondye delivre l. Pa bezwen di ou menm se yon sèl grenn tonton ou gen ki kanpe kont ou. Se yon sèl grenn matant ki kanpe kont ou. Se yon sèl grenn vwazen ki kanpe kont ou. Jozèf te gen 10, 11. Jozèf te gen 10, 10, 11. Ki te kanpe kont li. Bondye te delivre l. Epi mesye yo ki fin fè deklarasyon, epi gen youn nan frè Jozèf yo nan mitan yo ki di, Mesye, se san nou li ye, se san nou li ye. Nou pa ka tiye l, nou pa ka fè san koule konsa, mesye. Ann lage l nan pi an. Misye fè deklarasyon an, se pa paske misye ta renmen lage l nan pi an vre, men misye pa ka kanpe kont frè l yo pou di mesye nou pa manyen nèg la, paske misye pa gen ase pwisans pou sa. Epi nèg yo tande li, nèg yo di, o se frè nou vre, ann lage l nan pi a. Se te nan.